Jan m vini, di m nan demen vè 10 è. Byen fè. Oh! Byen pase. Bon jwè. Byen pase. Men, m ba w travay la sou de pye, de ti chèz ba. Men li, papa. Degaje w. Ou fout m yon sèl kout bagay nan tèt mwen, papa. Hein, gade, wè, la. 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 Kisa? Fout m yon sèl kout bagay. Fanm sa la, men, bay ti fanm nan telefòn sa, papa. Degaje w, degaje w, degaje w. Travay la byen fèt. Travay la byen fèt. M pran tan m riske vi m, m te ka pran prizon, kounya w pran 100 goud ban mwen. E mwen ti ransè nan vil la, wè ti ransè pi lou. Fè m sa monchè, yo degaje papa. Epi men bagay an frè m, men bagay an polis te ka mare men. Yo bon bagay, men papa, men. E sa w fè? An, ok tande. Ban m 50 goud. Mwen menm m tap fè, m tap fè zewo. Woy! Bon mwen, mwen menm wi, ti ransè k nan vil la pi wil wi. E pa m bon sou ou, vòlè, vòlè, vòlè. N ap koresponn. Jessie, kòman w ye? M anfòm, kòkòt, e ou menm? Ah, ou konnen. Nou la. Mwen rele w la, ou konnen deja kòman moun lakay mwen ye, pa vre? Ok, se poutèt sa mwen rele w la. Donk, mwen gen yon bagay ke m bezwen esplike w, de istwa k ap pase nan vi m pou moman sa yo ki vrèman strese m. Ou konnen ou se sèl zanmi ke m genyen e se si se ou m fè konfyans. Ou konn sa depi lontan. Sa k ap pase ou konn sa m ye. M panse ou ka ban m yon ide kanmenm. Non, non, cheri, anyen, pa gen pwoblèm. Ok, ou konnen mennaj mwen an wi, Johnny Fa. Wi, m konn sa wi. M panse ou kapab konn zanmi l lan tou wi, yon patnè nò li rele Lesaj. Lesaj? Oh wi. Sa l gen? Oh gad. Donk, Johnny Fa te rive yon moman li pa t gen tan pou mwen. E se si Lesaj t ap koze ansanm avè m. E Lesaj vin gen plis tan pou mwen. M vin arive renmen ansanm avè l. Sa w di m la? Ou arive renmen a Lesaj? E pa sa mwen k ap jwe domino tout jounen anba? Donk, jwe domino l pa enterese m, se afeksyon, tan ke li ban mwen yo. Ah bon. Se sa ki fè m. Sa vle di ou gentan bliye tout tan ke ou te gen ansanm avèk Johnny Fa an? Sa vle di ke Lesaj gentan ba w plis tan an, se sa pa vre? E pa bliye kòkòt. Men ou konnen, m bezwen lanmou tou. Ou bezwen lanmou, ou wè si se pou mwen, ou pa t menm bezwen rele m pou te rakonte m sa yo. Paske m panse ke avan ke ou fè chwa a, si w te konnen m te zanmi w vrèman, ou t ap rele m pou te esplike m sa. M koube m byen ba pou m mande w eskiz pou sa. Pa gen eskiz. Si te gen eskiz, ou t ap rele m avan sa, e pa jodi a ou t ap rele m. Ban m esplike w sa k pase aprè. Tou dènyèman, Johnny Fa voye m al dèyè yon kòb pou li labank lan. Mwen tou pase kot Lesaj. Sa k pase? Men m konn abitye bay Lesaj, konprann, ti kòb tou pou l kapab jere tèt li. Konnen l pa tèlman gen. Ti kòb pou li. Ou poukisa w pa voye l travay pito? Al jwe domino anba, e sa k ap itil li yon bagay? Ann kite sa, se pa sa m ap di w. Mwen vin kwaze avèk Lesaj, pi nou chita, n ap pale. Ou konnen vòlè tou parèt sou mwen, pran ni bous m sot dèyè kòb lan, pran ni telefòn mwen, e se si yon telefòn Johnny-Fa fèk achte pou mwen, m pa konn kisa m pral fè. Sa w di m la? Se tout sa yo k ap ban m pwoblèm, pitit. Sa vle di pandan w avè l la, vòlè tou vini, pran tout sa k te sou ou? Pran tout sa m gen nèt, pran bous mwen, pran telefòn mwen. Ok, èske w pa t di Lesaj w ap pase labank avan w al kote l la? Mwen pa t di l sa non, men li te konnen m t ap pot kòb pou li. A di l te konnen w te gen kòb nan men w. Sa k pou di w e pa menm li menm ki voye vòlè vin pran kòb nan men w. A pa di sa, e sa w t ap toujou di? Ou wè afè w menm avèk Lesaj ou sa, m pa mele ladan l non. Kijan w pa mele ladan l lan? M pa mele ladan l. Dayè ou fè chwa w, se aprè sa w ap rele m, w ap esplike m si sesi sela. O wi, enben men li menm nan wi, enben li menm voye pran kòb la nan men w. Pa di sa, m pa renmen lè w di sa. E sa w t ap toujou di? E pa paske ti gason an pa gen an panse ke li kapab fè tout aksyon. Li pa gen, li pa gen bezwen. Li pa gen bezwen pou l sèvi. Ou konn kijan peyi sa ye deja. Li gen dwa p ap travay. Se pa travay mwen menm mwen genyen. M ka ba li. Kidonk, jan li pa vle di, mwen m ap plede pote lajan nan ba li, pa vre? Kisa m ka fè nan ka sa? Kisa ou wè m kapab di Jennifer? Kisa ou pa di Jennifer? M pa di w m pa mele nan bagay sa. Imajine w Jennifer pa travay di pou l ba w lajan pou w okipe Lesaj k ap fè dòmi li tout jan, tout jounen anba, pa vre? Sa m te ka di w? M pa ka di w anyen non. Kòkòt. Degaje w, m pa ka di w anyen nan sa. Mwen rele w se pou ban m yon lide, se pa pou fè m lamoral. Ok, kisa w vle m di w? Piske w gentan fè chwa w, ou fè sa w vle, ou pa t menm mete m okouran, kisa w vle m di w? E pa w okouran kounya? M okouran kounya, men li deja twò ta. Cheri, se fanm ou ye, petèt sa te ka rive w tou. Ban m yon ide. Sa te ka rive m wi, men pa sa m wè la. Epi, tout bagay anfòm pou ou? Wi, tout bagay anfòm pou mwen gras a Dye. Epi ou? A, ou konnen. Nou la n ap konbat. Se w konn bagay yo deja. Sèlman, m swete tout bagay mache sèlman. Wout la ap plede vire tounen m pa renmen sa non. Cheri, m gentan konnen kisa k fè ou ban m karaktè sa cheri. Ou pa chanje karaktè avè m, paske ou konnen m renmen w. M pa renmen sa, w ap fè m mache. Tande, tande. Ou wè pou afè paspò a. M bay fè paspò a deja. M gentan jere tout bagay. Bon, chak jou w ap di w bay fè l, bay fè l, ou pa janm ban mwen l. Non, e pa baw li a ki enpòtan, se moun yo ke m bay fè l la ki pou remèt mwen. Cheri, ou konnen m pa ka ba w manti. E ou wè, si ke mwen menm m pa t gentan kòmsi marye, e m pa t gen lòt fi pou m te chwazi nan vi m ke ou. Paske ou konnen m renmen w. M swete sa. Lè fini tou, fò w ban m bagay lan tou, paske m bezwen l. Ou bezwen cheri, men m pa ka fè plis ke sa. M pa ka fè plis ke ret tann yo pou yo ban mwen l. Ou konprann ke m bay fè l e yo ban m yon delè 3 jou, yo di m y ap ban mwen l. Frè m ap plede bay min mari m manti pou m ka vin la wi. Ou wè la, si ke m ta montre w. Ou fè m mache twòp. M apèn, wè, m apèn ap pale avèk nèg yo la, m sot rele nèg yo, m sot apèn ap pale avè yo la, m di yo. Chak jou di m sa. Ah cheri, konbyen jou? Sa poko gen yon delè, menm 8 jou pako gen non depi m pwomèt ou, m di w m ap bay fè paspò a pou ou. Poukisa w oblije chanje avè m? Lè tou m pa ta renmen w ap plede ban m manti, w ap goumen avè m non. Èske w renmen m? Di mwen si w renmen m. Bon, si m pa t renmen w, m pa t ap vin la. Sa m t ap vin fè la. Si ke w renmen m, m pa kwè ke m ap chwazi ba w manti. Konprann? Gade ou fè deplasman, ou vin lakay mwen cheri. Ka sot nan bouch ou, ka sot nan kè w tou. Non baby, pa fè sa. Tout sa ou wè m di, ke l nan kè m, ke ou wè sot nan bouch mwen, ke m te panse a sa, e m p ap ba w manti tou. Wè Dajou, sa se bagay ti Sina w ap regle la. Afè Lesaj ou an w ap pale m nan, m pa konn anyen de li, dayè al plede pwomennen anba, m pa konn nèg ki plen fanm a demi non anba la. M wè tout sa w ap di m la yo, Jessie, yo p ap retire anyen sou lanmou m gen pou li an. Yo retire anyen, sa k di w li renmen w? Li renmen m. Li renmen w? E m renmen l tou. Li renmen w tou, sa vle di w p ap ka kite l, pandan ke Jennifer menm ap travay di, pa vre? Se yon konsèy m mande pou ban mwen kijan pou m al di Ou wè m ka ba w konsèy nan bagay sa? Kot sa w pa ka ban m la? Jessie! Oh Bondye! Wi, pandan se sa cheri, wè tout sakrifis m ap fè pou m ka vin la men ou plis bay madanm ou plis valè pase m. Non bebe, ban m di w. E ou konnen lè w marye avèk moun nan, dayè ou konnen ou pa chwazi, ou pa ka, ou konnen ou pa ka inyore l, ou pa ka moutre l tou. Ou konnen si w al chanje karaktè avè l, la li pral dekouvri w. E mwen menm, mwen chwazi pou m viv avè w e m fè w santi ke m renmen w. Men m pa renmen sa. Men 14 fevriye rive ou pa menm di m anyen menm. Bon ok cheri m konnen 14 fevriye m swete se ansanm avèw ke pou m pasel e m pral mete fè tout may m pral met tout may la pou m pase 14 fevriye avèw. Cheri atansyon! Poukisa oh atansyon bon ou wè m pwomèt ou sa ou konnen m pako ou wè m pako janm di w anyen ki pa verite sa w panse? M dakò banm manti. Manti. Sa vle di, m wè w vini avèk, m pa konprann karaktè w jodi a. Ou fache depi nan wout. Dayè ban m di w, wè pou paspò a la, e m kwè lendi si Dye ve, lendi m kwè k ap fè 5 jou, nèg yo te ban m yon delè 5 jou. Lendi k ap fè 5 jou a, e m pral dèyè paspò a pou ou. Tande, m ap rele w pou mwen ba ou l. E mwen machin mwen deyò a la. Wè bon, e menm soti, wè m lari a, m tèlman pè lari a, m pa vle soti. Men machin mwen deyò a la, m pake machin nan, kounye a la m gon gaz ladan, m di kèlkeswa jan sa ye, m kite l, dekwa si ta gen pwoblèm gaz, pou m ka jere afè paspò a, pou m ka al tcheke l pou ou. Ben ok cheri. Ou dakò cheri? Ok mèsi. Mèsi dèske m wè, m wè, men ou gentan fè m etone wi de karaktè ou ban mwen an. Non paske ou fè m mache twòp. Ma chérie, ou pa gade, ou pa mache twòp pou paspò a. Ou mache dèske ou renmen m jis n ap jere, n ap jere amitye nou. M kwè e nan nivo sa k fè w, e pa pou paspò a k fè w vini la. E baby, ou gentan fè kè m sote wi la. Poukisa? Oh, pou karaktè ou ban m nan. Non, ou konnen cheri, bon konnen m renmen w. Ah mèsi. Sa finalman sa w pote pou mwen la? M pa pote anyen, ou konnen m pote tèt mwen pou ou. Tèt ou? Li pot tèt li pou mwen. M te byen anvi wè w la vre. Depi se anvi wè w la. Ti anbrase m baby. Oh, m tèlman abitye. Chak, prèske chak jou m ap mache la kote w m pa janm ka jwenn ou. Kote w ye konsa menm? Pitit, m konnen semèn sa m ap byen pase. Bagay yo bèl lanmou a kiyès? Mesye marye. Oh, ou pa t janm di m sa. Oh bon m pa rele w m pa ka jwenn ou. Telefòn mwen te gen pwoblèm pitit. Kòman wikenn ou ye la menm? Mwen menm, m la. Mwen bèl wap bèl wi. Ou konnen, mennaj mwen sou kè m. Adye manman. An pasan, n ap gentan bouyi zen mesye marye a wi, ann depoze sa. Kòm m on ti jan prese. An pasan, pou 14 fevriye, ou p ap soti? Wi men m ap soti. Bon m menm gen randevou avèk mesye marye a. N ap pran yon chokola. Ah bon? Ou pral byen enjoy. E konsa James di m l ap soti avè m tou wi pitit. M konnen l ap mennen m yon bèl kote paske waw li gen gou. E apre sa? Apre sa, kisa ankò? Anyen. E Lesage, li p ap soti avè w tou? M pa renmen sa, m ba l manti. M ap di m pral kay yon grann mwen. Tèt chaje. Ebyen m pap rete non sè men pase map pase m di banm eseye gad sou la paske chak jou map pase la m pa ka wè w m di banm gad sou la bon m gen chans m jwenn ou la. M pap rete non Ebyen ok. Ou pa mete m nan zen. Ouf, m kòmanse bouke. M bouke. Gaëlle, pitit la m ap mete w wi. Pale de sa, ban m nouvèl Dasou. Ah, depi lè m te di w m te rankontre avè l la, apre sa depi lè sa m pa janm tande l ankò non. Sa? E ou pa eseye rele l? Bon, men se ou non e li ki te pran nimewo m. Depi lè sa m pa janm tande l. Byen petèt telefòn li ka pèdi oubyen kapab se yon fo nimewo l te. M pa kwè, m pa kwè l te ka ba w fo nimewo. Kòm e pa li ki te ban m nimewo l tou. M pa t pran nimewo l. Kisa, ou pa t ka pran l pito? M te just ba l nimewo m, kòm li te. Kòm ti fi sa dwòl. Ok, antouka pitit, pridan, ok? Hey! Kisa? Hey, Dasou! Bonsoir. Bonsoir, ti madanm. Bonsoir. Oh! Sa demwazèl sa gen reponn mwen di konsa? Dayè pitit m arete l yon lòt fwa. Ebyen ok madam, ale.